Matmwazèl la anvi fè yon koupe timoun yo. Wee! Silans! Matmwazèl la anvi fè yon kou pe timoun yo. Matmwazèl Widiana, ou tèlman bèl, chak fwa m gade w, mwen anvi foure bouch mwen nan koze w. O lanvè, nan koze pa m ou bezwen foure bouch ou a, ebyen, e pa timoun ou ye? M pa konprann. Sa sa fè si li foure ti bouch li nan koze w madam, se pa pou ou li t ap bon? Wè timoun, timoun oo! E serye wi madam, m kòm anvi fou. Oh, gad lavi. Depi m wè w m santi se bouch mwen m ta mete nan koze w, apre sa pou m foure dwèt mwen ladan l. Kijan? Depi m wè w m santi se bouch mwen m ta mete nan koze w, apre sa pou m foure dwèt mwen ladan l. Oh! Men mezanmi, apa m mele tout bon isi a? Lòvin, kijan w fè vle pou w foure dwèt ou nan koze madam nan? E mennaj li w ye? Non men nou debòde men. Hey! Mwen pa konprann nou timoun sa yo. Apa nou anvi mete men sou mwen nan lekòl la? Oh non matmwazèl Widiana, sa pa ladan l. Sa pa ladan l, sa pa ladan l. Antouka, mwen wè nou pètibe kou a anpil. Nou pa sou travay non elèv sa yo. Eskize nou matmwazèl Widiana. Nou pa janm pa gen yon bann eskiz n ap mande. Bann mafya. Ti Benle, ou pral di nou kisa w ta renmen devni, ki rèv ou genyen? Rèv mwen, se pou m foure bouch mwen nan koze yon amerikèn. Apre sa, pou mwen distribiye bannann nan lemond antye. Bannann! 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 O bebe, e mwen, ou p ap mete ti bouch ou nan koze m ankò? Ooh! Lili ap fè jalouzi. Silans timoun yo, o o! Apa nou ap kraze kou a nan men m tout bon? Eskize nou matmwazèl, nou p ap fè sa ankò. Lover, e ou menm, pale avè m non, di m ki pi gran rèv ou? Pi gwo rèv mwen matmwazèl, se pou yon fanm fè kadejak sou mwen. Epi pou fanm nan ap ban m gwo tap nan dèyè mwen pou m ap rele, ti ay manmi, ti ay manmi, li fè m mal. Timoun e bon ti bèt wi. O, timoun yo, nou pa gen matirite ditou non. Kòman nou fè konsa menm? Nou pa vle matirite nou menm. Se ti bagay bon nou bezwen mete nan kò n. Èske nou wè de kaka mesye? E ki jan de bon bagay ou vle konsa Lili? Epi yo koke yo mètdam. Ou pa wè kisa madam? E bagay ki pou fè ti tchè nou kontan wi. Oh! Retounen nan kò pou tande. Ou pa wè kisa madam? E bagay ki pou fè ti tchè nou kontan wi.